Oditè e oditris aktyèlman alekout, w ap koute frè w an Kris Marc Similien ki non sèlman vle salye w kòdyalman nan non Jezi, men ankò vle pataje avè w le message de la parole de Dieu. Jodi a, m pral pale avèk nou sou l'esclavage du péché. Donk, tit mesaj mwen, se kòman yon moun kapab konnen si l se yon esklav peche ou non. E lekti ki gen rapò avèk mesaj sa a, li nan 1 Jan premye, vèsè 5 a 9, ke m pral li pou nou. 1 Jan, chapitre premye, vèsè 5 a 9. Men nouvèl nou te tande nan bouch Jezikri a, nouvèl m ap fè nou konnen an. Bondye se limyè l ye, pa gen fènwa nan li. Si nou di n ap viv ansanm ak li pou an menm tan n ap viv nan fènwa, n ap bay manti ni nan sa n ap di, ni nan sa n ap fè. Men, si n ap viv nan limyè menm jan li menm tou l ap viv nan limyè a, lè sa a se toutbon vre n ap viv ansanm youn ak lòt. Jezi, Pitit Bondye a, va netwaye nou ak san li anba tout peche nou yo. Si nou di nou pa gen peche, se tèt nou n ap twonpe, verite pa nan nou. Men, si nou rekonèt devan Bondye nou fè peche, nou mèt gen konfyans nan li, paske l ap fè sa k gen pou fèt la, l ap padonnen tout peche nou yo, l ap netwaye nou anba tout sa ki mal. Pawòl Senyè a. Ke Bondye nan gras li e nan mizèrikòd li beni pòsyon ekriti sa nou sot li la pou edifikasyon chak moun k ap koute m. Maintenant, prions Dieu. Éternel notre Dieu, ou menm Papa nou ki nan syèl la. Men mwen vin devan w, Senyè, mwen vin remèsye w dèske ou ban m opòtinite sa a pou m pale pawòl ou devan pitit ou yo. Mwen mande w tanpri, Senyè, fè tout sa ma di a vin de ou menm, men non pa de mwen menm. Afin ke tout moun k ap koute m la, y a edifye, y a sòti avèk yon mo pou nanm yo. Mwen priye w konsa, Senyè, pa akoz de merit mwen, men m priye w dans le nom de ton Fils Jésus, li menm ki gen tout glwa, tout onè e tout majeste. Au siècle des siècles. Amen. Tit mesaj mwen an jodi a se Kijan ou ka konnen si ou se esklav peche? Ami oditè e oditris, ou menm ki aktyèlman alekout. Kite m di w ke silèvrè ke Labib aprann nou, nan Women 3 vèsè 23, que tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Ebyen, li osi vrè ke Labib ankouraje nou osi a lutter contre le péché. Car lè nou wè Ebre 3 vèsè 13, men sa l di nou, li di nou, Mais exhortez-vous les uns les autres chaque jour, afin qu'aucun de vous ne s'endurcisse par la séduction du péché. Étant donné que notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ nan Jan 8 vèsè 34, li fè nou konnen ke tout moun ki livre tèt yo nan peche, yo vin esklav peche. Donk, nou fèt, antanke kretyen, pou n mennen yon lit san rete kont le péché. E se poukwa, jodi a, m pwopoze mwen pou m trete sijè sa avèk ou. Kilè ou kapab reyèlman konnen si ou se yon esklav peche ou non? Lapot Pòl enimere pou nou nan Galat 5 vèsè 20 a 21, yon pakèt bann de peche, e peche sa yo nou fèt pou n lite kont yo chak jou. Pa egzanp, lapot Pòl ba nou lidolatri, li ba nou lenpidisite, li ba nou lenpirte, li ba nou lamaji, li ba nou lèjalouzi, li ba nou lèzanimozite, li ba nou lèdivizyon, e li ba nou lanvi, etsetera. Sepandan, la choz ki atire vrèman atansyon mwen, se vèsè 21 an, ki fè nou konprann ke ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Lapot Pòl fin di w tout mo sa yo, enpidisite, enpirte, idolatri, maji, jalouzi, animozite, etsetera. Men li di w konsa nan vèsè 21 an, yon moun ki komèt bagay sa yo, ou p ap eritye wayòm dè sye. Donk, deklarasyon sa a parèt si enpòtan pou lapot Pòl ke nan 2 Korentyen 13 vèsè 5, li mande nou pou nou evalye tèt nou a tou moman pou nou kapab rann nou kont èske reyèlman nou nan vrè chemen ou non. 2 Korentyen 13 vèsè 5, se sa l mande pou nou evalye tèt nou. Pou m ede nou a fè evalyasyon sa a, m pral pwopoze nou 5 kesyon ke ou menm ou pral poze tèt ou epi w ap reponn yo. E mwen si, swivan repons ou bay a kesyon sa yo, sa ap pèmèt ou konnen èske ou se yon moun ki esklav di peche ou non. Men kesyon yo. La premyè kesyon ke m ta renmen poze nou chak k ap koute m la, èske lè nou fè yon choz ki repwochab la, lè w fè yon peche, yon bagay ki repwochab, yon bagay ki pa bon, èske ou gen yon santiman de kilpabilite? Èske ou rann ou kont ke w koupab? Èske aprè ou gen yon sòt de remò? Avan ke ou reponn a kesyon sa a, bon m di w kisa lapot Pòl di nan Galat 5 vèsè 17. Lapot Pòl di w nan Galat 5 vèsè 17, li di w, Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit, et l'esprit en a de contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Lapot Pòl trè klè sou kesyon sa a, paske li vle fè w konnen ke lachè gen dè zobligasyon ki pa sanble avèk lèzobligasyon de lespri. E lespri li menm tou gen dè zobligasyon ki pa sanble avèk lèzobligasyon de lachè. Yo sitèlman opoze ke pafwa yo koz ou pa ka fè sa w vle. S on eksperyans ke nou viv chak jou nou menm kretyen, e nati pecherès nou fè nou prèske pa ka fè bagay ke Bondye vle pafwa. E menm lapot Pòl, li fè eksperyans la tou, paske sa ke l di nou nan Women 7 vèsè 19, li di nou, Je ne fais pas le bien que je veux, et parfois je fais le mal que je ne veux pas. Lapot Pòl, wi, li vle di w ke li menm tou, pafwa li fè mal a la plas de byen li ta renmen fè. Kòm ou kapab remake, se yon choz ki rive souvan. Men le sèl pwoblèm, se kan ou refize rekonèt ke w koupab. Ou vle fè moun konprann ke sa w fè a l pa anyen, se la pwoblèm nan chita. Sa m vle fè w konprann, mwen vle fè w konprann ke moun ki pa kapab konbat fòs mal sa ki nan li a, k ap konbat li, k ap fè l fè chemen ki pa bon an, fòs sa, si w kite l domine w, ebyen ou nan kategori moun ki esklav di peche. Donk fèt byen atansyon, si ou gen tanperaman sa, se pa yon bòn direksyon. Paske direksyon sa kab mennen w fasilman pou w reste nan peche a olye de w lite kont peche ki se yon viris ki kab detwi w fizikman e espirityèlman. Dezyèm kesyon, èske w se yon moun k ap chache ekskiz pou jistifye tèt ou apre ou fè yon peche? Avan nou reponn kesyon sa, m ap di w kisa Salomon di nou nan Pwovèb 28 vèsè 13. Pwovèb 28 vèsè 13 fè nou konnen ke celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Donk, si ou se moun k ap fè peche w ap kache l, li pa bon pou ou non. Se moun ki avwe peche yo, ki konnen yo peche, se moun sa yo Bondye fè gras. Le problème est que trè souvan, nou pa gen ase de kouraj pou n aksepte nou koupab. Olye ke nou rekonèt peche nou pou nou konfese l, nou toujou pouse pa lògèy, o pwen ke nou panse ke n ap bese si n ta aksepte nou fotif. E pafwa moun nan fè peche a, l ap eseye menm pou l klarifye l. Li menm pafwa ap fouye Bib la pou l jwenn de tèks ke l vire lanvè landwat pou l pwouve ke sa l fè a pa move. E nou twouve menm pafwa de kretyen k ap eseye konvenk lèzòt pou yo di yo ka ke, a, monchè, e pa fòt mwen non, se konsa m ne. Kòmsi n ta di w se konsa m ne, m pa ka korije l. Men yo bliye si lapot Pòl di nou nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est né de nouveau et une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, ebyen tout choz vin nouvèl. Cela veut dire que afè de w ne konsa, se ou menm ki pou fè yon efò. Mon ami, lèske w peche, acceptez votre tort e konfese peche w sensèman devan Dye, e l ap padone w. Se sa nou sot li la nan 1 Jan 1 vèsè 9 la. L ap padone w, mon frè. Sinon, ou konn sa k pase w, ou deja fè pati de moun ki kontinyèlman ap viv dans le péché olye ke w konbat li konfòmeman aux exigences de la parole de Dieu. D'où, ou se esklav du péché. Mentnan, twazyèm kesyon m ap poze w, èske w fè regilyèman des plans futurs nan vi w, menm apre w konnen plan sa w fè a, li defandu par la loi de Dieu? Paske gen moun k ap fè des plans pou vi yo, men yo konnen ke plan y ap fè a, Bondye pa dakò avè l, men yo fè l kanmenm. Èske w konsa ou nan pami moun sa yo? Ebyen, à ce propos, m pral di w kisa Pwovèb 6, vèsè 16 a 18 di nou. Salomon, nan Pwovèb 6, vèsè 16 a 18, fè nou konnen ke gen sis bagay ke Letènèl rayi. E menm sèt ke li gen an orè. Kisa yo ye? Les yeux hautains, la langue menteuse, les mains qui répandent le sang innocent, moun k ap fè krim, le cœur qui médite des projets iniques, kòmsi moun k ap planifye vye pwojè ki pa bon, et les pieds qui se hâtent de courir au mal. Men sa Letènèl pa vle wè. Il est vrai que tout moun peche, tout sont péchés, se sa Labib di nou. Men lè w ap fè planifikasyon pou w al fè yon choz ke w konnen ki pa bon aux yeux de Dieu, ki inakseptab, ou obtiyans pou w fè l, lese m di w mon frè, ou nan trè movèz direksyon. Kite m ba w de egzanp ase kouran de ce genre de planifikasyon ke kretyen yo gen abitid fè ki pa bon. Pa egzanp, yon moun ki konnen li se yon kretyen ou yon kretyèn ki marye, epi l twouve l gen yon mennaj deyò. Donk, c'est tout simplement la décision de yon enkredil, de votre plein gré, ou planifye pou w akonpli yon aksyon ki fòmèlman entèdit pa Dye. Yon dezyèm ankò, yon moun ki deside fè manti a IRS, Internal Revenue, pou taks li. Li konnen deja ke done l pral bay yo, yo fos. Men, par le fait que li gen le sèl bi nan tèt li pou l fè plis lajan sou income tax li, li bay manti a kanmenm. E ou konnen ke c'est un mensonge, e antanke kretyen ou pa gen dwa manti. Donk, ce sont deux exemples de planification de mauvaise action, preyalableman ou konnen ke l pa bon an pou fè l. Frè mwen, si telle est votre façon de concevoir les choses, m priye w kounye a chanje de direksyon, kounye a menm. Car otreman, ou p ap d'autre chose ke yon kretyen k ap benyen nan peche, olye ke w se yon kretyen k ap lite contre ce fléau qui fait tant de mal à la famille chrétienne. Bat pou nou pa esklav du péché nan sans sa a. Katriyèmman, èske ou se youn nan kretyen ki konte sur la grâce de Dieu? Ou konte ke Bondye ap toujou fè w gras, epi w ap repete kontinyèlman peche w komèt deja? Èske w pami kretyen sa yo ki konprann ke kèlkeswa sa m fè, Bondye la, l ap padone m? E byen nonbre se moun ki gen konsepsyon fos de la gras sa a. Yo panse de la gras mal. Pou yo menm, se kòmsi volontèman yo kab fè nenpòt kwa a nenpòt kèl moman, epi Dye ap toujou prè pou l padone yo san tenir kont de leur mauvaise foi ou de leur incrédulité. C'est bien malheureux. Yo twonpe yo. Paske, byen ke Pòl li pale de la gras anpil nan Women chapitre 6, li pa pataje ide sa a avèk ou. Men sa li di nan Women 6 vèsè premye. Nan kondisyon sa a, kisa n a di? Èske nou mèt kontinye ap viv toujou nan peche pou favè Bondye a ka vin pi plis toujou? Non, sa pa ka fèt. Poukisa? Paske annegad peche nou mouri, ki jan pou n ta ka kontinye ap viv toujou nan peche? Sa a se vèsyon kreyòl la. Donk, lapot Pòl, li pa dakò avèk konsepsyon sa a. Le péché est le péché, depi w fè li, ou an dezakò avèk Bondye. Pa gen afè de Bondye li bon, li dakò w fè peche a. Non! Lè w fè peche, ou vin jwenn li. W ap konfese l e l ap padone w. Men li pa vle w fè peche. Frè m avèk sè m yo, kretyen ki aprè l fin peche, li rekonèt peche a, li konfese peche a devan Dye avèk tout serye l, tout senserite l, Bondye ap padone l. Paske se sa Jezi Kris li pwomèt ou. Men okontrè, Yon moun ki aksepte pou l ap viv nan peche, san l pa vle fè okenn efò pou l evite peche a, bon, moun sa fè otomatikman le choix de demeurer loin de Dieu. E li pa kalifye kounye a pou l gen padon ankò. Paske rappelez-vous toujours ceci, on ne se moque pas de Dieu. Et on ne joue pas non plus avec lui. Si, frè m ak sè m yo, ou du nombre de ces gens-là ki pa fè okenn efò pou evite le péché, ki konte sèlman sur la grâce bienveillante de Dieu, m sorry pou ou. Ou fè pati de moun ki pa gen okenn pwoblèm avèk le péché, e pa konsekan ou se esklav peche epi ou se prizonye de Satan. Maintenant, la cinquième et dernière question m ap poze ou. Èske w se yon moun, ou se yon kretyen ki ankouraje lòt kretyen parèy ou, ou menm lòt moun ki pa kretyen tou, ou ankouraje yo pou yo rejwenn ou nan vye vi w ap viv la, nan peche w ap komèt la, w ap enterese lòt moun tou pou fè l tou kou w? Anpil kretyen konsa. Lapôtre Pòl, lè l ap pale nou de Women, de movèz vi, men sa l di nou. Li di w konsa nan Women 1, vèsè 32. Men sa lapot Pòl di, Women premye, vèsè 32. M ap di l an kreyòl pou nou byen konprann li. Yo konnen byen pwòp jijman Bondye a. Yo konnen moun ki fè bagay sa yo merite lanmò. Atousa, y ap plede fè yo toujou. Sa ki pi rèd la, yo dakò ak moun k ap fè yo tou. Voilà la conception de l'apôtre Paul. Se pa konnen kretyen an pa konn bagay la pa bon non. Li konnen l pa bon wi, men non sèlman li fè li, men osi l ap ankouraje moun ki fè tankou l. Òdinèman, yon kretyen nòmal fèt pou l toujou aprè l fin peche, pou l gen yon sèten malèz. Paske yon kretyen, chak fwa l fè yon bagay ki pa bon, fò l gen yon wont, fòk li wè ke sa l fè a, m pa t dwe fè l. Men si l pa gen okenn wont jiskaske pou l ankouraje yon lòt swiv li, ebyen, moun sa li hors du jeu. Li hors du jeu, li pa ka pli konsidere ankò kòm yon kretyen nòmal, men li vin kòm yon kretyen ki anòmal, yon brebi ki egare, k ap viv e demere kontinyèlman dans l'esclavage du péché. En d'autres termes, moun sa non sèlman se yon ami du péché, men ankò se yon ennmi de Dieu. Konklizyon m ap fè, m ap di nou konsa ke si o kou de evalyasyon sa w sot fè la a, ou rann ou kont ke w pa janm regrèt movèz konduit ou ou movèz aksyon ou. Si w rann ou kont ke w toujou ap chèche ekskiz pou jistifye peche w yo, si w rann ou kont ke ou se moun k ap planifye aksyon fiti nan vi w ke w konnen k pa bon, si ou twouve ke w se moun ki toujou ap fè peche piske w konte sur la grâce bienveillante de Dieu pou padone w, Si w se yon moun ki pa janm gen wont de peche w epi w ap ankouraje lòt moun fè l, si w reponn wi a youn nan kesyon sa yo, c'est justement le moment pou ou menm, frè mwen, pou w apòte les corrections nécessaires, car sa konsène votre salut et c'est pas un jeu. Car konnen byen, on ne joue pas avec le péché, car se yon viris ki beaucoup plus dangereux et beaucoup plus meurtrier ke tout viris mòtèl nou konnen yo. E salè li, li pa autre chose que la mort. Yon mò ki non sèlman fizik, men osi li espirityèl ki kab kondwi w au feu de l'enfer. Donk, ke Dye, nan amou enfini li, ede w a lutter de toutes vos forces contre ènmi sa a. Afin qu'au dernier jour de l'éternité, ou a parmi les élus du royaume. Qu'il en soit ainsi pour vous. Amen. Se te avèk nou, frè nou an Kris, Marc Similien. Mèsi dèske w te alekout. E dans l'espoir ke ou te jwenn yon mo kèlkonk nan mesaj sa k sot bay la, mwen vle swete w yon bòn joune. Pandan ke m ap remèsye nou dèske nou t ap koute m, mwen vle envite nou pou n toujou avèk mwen nan tout lòt emisyon m yo. Si mesaj sa a te ede w, pa kenbe l pou ou sèlman. Pataje l ak yon zanmi, yon moun ou renmen anpil, ou nenpòt lòt moun ki bezwen tande yon bagay konsa. An menm tan, mwen vle envite w abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon an. Konsa, w ap kab resevwa plizyè lòt mesaj sou lanmou ak lespwa tankou sa a. An menm tan, kite m di w ke nan fen videyo sa a, w ap wè yon playlist k ap pèmèt ou koute lòt mesaj ki sòti nan chanèl la. Mwen espere ke w a klike toutswit sou li pou w kapab tande mesaj sa yo, ke mwen konnen w ap renmen. Mwen di w ankò mèsi anpil e Bondye beni w. Amèn.